Pou yo fè w manje, yo konn tout sa yo bezwen pou yo fè w manje. Men e pou w rankontre avèk Kris, li mande pou w fè lafwa. Èske w prè deja ou menm? Èske w fè lafwa deja? Èske w prepare w ase deja pou si lanmò ta rele w jodi a pou di Kris mwen m prè? Amèn. Kris bezwen ou menm prepare. Se sa li nan pasaj la, letan pou ta dè. Kris ta gentan vini deja, men l ap bay posiblite èske te ka genyen youn toujou? Èske te ka gen de toujou? Aswè a m envite w, m envite w fè yon entwospeksyon, fè yon apèl de konsyans nan lavi w. Paske ou ka fè tout tan w ap vin legliz, ou nan vèy de nwi, ou nan misyon, ou fè moun kado, epoutan Jezikri vini, ou kanpe deyò. Ou kanpe deyò wi. 10 vyèj yo, fè yon refleksyon nan 10 vyèj yo. Te gen 5 ladan yo.